guys, kijan nou ye? Se Soso, Soso Hyppolite tout kote. So guys, mwen bezwen welcome nou to my channel. Oh my God guys, m poko menm, m pa tap lage yon video jodi a, but si tèlman nou banm love la sou YouTube, timoun, mwen di konsa, fòm ban nou love la back. Ok? Talè timoun. Sorry guys. Nou konnen fòm make sure lè bebe ap text mwen, lè bebe ap rele m, fòm konnen, fòm reponn li. So anyways, jan m tap di nou an. Anyways, bon mwen kòmanse, bon mwen kòmanse, bon mwen kòmanse. Men Soso, tololo, men Soso, tololo. Anyways guys, kijan nou ye? Se Soso, Soso Hyppolite tout kote. Timoun, m poko menm ta lage yon video jodi a, but si tèlman m wè nou banm love la sou YouTube, m di konsa, fòm lage ti video sa kanmenm jodi an ki dimanch lan. Nou ka wè m pat menm pare pou sa, m te fèk lage, m te fèk lave cheve m. Kounya la, m te lave cheve m, epi tou m tap prepare m pou m te ka kouche, pou m gad tele. Epi tou, pou m te ka relax mwen, paske nou konnen lendi pou vandredi se travay li ye, tonton biznis li ye, m si tèlman gen bagay m ap regle. M di konsa, you know what, kòm yo ban m love la sou YouTube lan, epi tou m pat lage vlog vrèman sou TikTok weekend sa, bon m fè ti video sa pou m te ka fè vit edit li epi tou pou m lage l pou nou. So, nan video sa, nou pral jwenn dezyèm, well, m pap vrèman di dezyèm pati. N ap jwenn ti bout video ki pat, imaj yo ki pat parèt nan dènye vlog mwen te lage a. Nou si tèlman fè video sa mache. Bon, fò m di nou mèsi. Thank you so much guys. M pat atann sa, ke nou t ap vini jwenn paj YouTube la konsa. Lè m te lage premye video sou YouTube la, mwen pat sou rezo, m pat menm pwomote l menm, epi tou m wè nou vin jwenn li. So, thank you so much guys. Mèsi anpil. Mwen wè tout kòmantè yo, mwen remèsye nou avèk kòmantè yo, nou ka wè mwen pale avè nou plis sou YouTube ke mwen fè l sou TikTok. Paske jan m di nou an, ti kominote YouTube mwen an, li vrèman, m plis jwenn moun ki saj, moun ki pozitif, epi tou moun ki respekte moun. Men menm gwo respè, m pa negosye respè m. M bay moun respè paske m renmen respè m tou. But anyways guys, jan m di nou an, m pral mete ti bout video nou pat wè, imaj yo nou pat wè nan dènye vlog la. Aprè sa, lè m vini, nou gen anpil bagay nou pral pale nan video sa, timoun. Nou pral pale de, ah, bon m kite nou wè ti video, aprè sa, lè m vini, m ap fè nou konnen kisa nou pral jwenn nan video a, ok? Talè, m ap wè nou nan lòt clip la. Yours is good too. It's good. Yo la bon. Pa w nan pi bon. Please. Yes. Anyway, timoun, m pral manje paske m grangou, m pa ka manje nan kamera paske Devore l, devore l. Exactly. So, n a wè lè manje nou an vini, ok? Bye. Mwah. Your miss. Right. Mine. Thank you. Mine. That's for him. Oh, thank you. Thank you so much. You need sauces or anything? You good? Definitely need some steak sauce. Yes, thank you. Ooh. Mine look better than yours. Pa m nan pi bon pase pa w la. E sa mwen renmen. Ou vre, ou renmen? E sa mwen renmen. Paske pa m nan gen ti grès, mwen renmen sa gen ti grès la. M pa ka manje sa pa gen grès yo. Pa m nan bon, it's okay. I'm okay now. E sa te nan foto a ou te vle? Yes. Yum. Bon appetit, baby. So, we'll see, baby. Make sure cheve a bon. Timoun, m pa sonje si m te di nou, but se nan machin nan m pare, m prepare m. Si tèlman restoran an lwen lakay la. So, m pa t ka al lakay pou m chanje, pou m retounen. So, m just pare. Ou renmen yo, baby? M sot fè foto pou bebe, l ap tcheke yo la. But anyway, jan m di nou an, we got steak. This is Papi's plate. Mwen menm. W ap jwenn epi w renmen kanmenm. It looks good. Steak mwen tèlman gou. Wow. Steak mwen an pi bon toujou, ok? Mwen mete nou la pou nou fè yon ti manje avè m, ok? Se moun YouTube mwen yo ki jwenn bagay sa yo. TikTok p ap jwenn ti bagay sa yo. Kote nou ka manje ansanm, you know. Yo pa jwenn videyo long kon sa. Non sèlman sa, pou TikTok, m p ap ban nou tout 10 minit nan videyo ankò, ok? M pral kòmanse ban nou ti videyo 5 minit. Manje avèk pèp la. Le peuple. No, they take it to the bank, they don't bring it back. They're not supposed to bring it back. Manje avè m. Yo fè yon bon chwa. Wi, steak mwen genlè twòp mwen. Pandan y ap plenyen steak yo a twòp pou yo, men pa m nan gentan fini. Men pa bebe a. Ou konnen fò w ede w? Please. Bebe ap mande èd. 100 dola pou m ede w. 100 dola. Ou vle koupe m? Koupe m. Koupe m. Koupe m non. Koupe m. M atann pou m al kouche. Mwen tout byen kanpe. I can't wait to go lay down, y'all. M sitèlman pare pou m al kouche. Mwen ka byen dòmi aswè a. I'm done. I'm so tired. I had a long day. E m pa bwè ankenn kafe, m pa bwè ankenn energy drink. M ap byen dòmi. M te ka lakay m prepare, m t ap ranje cheve, m t ap fè yon ti makiyaj, but m bon, m pou menm san makiyaj anyway. Yes, baby. Ou vle salad la? No, I don't want your salad. Bye. Anyways, y'all, bye. N a wè talè. Ok guys, so mwen swete nou te enjoy li. Jounen sa, jan m di nou an, se t on jounen nou vrèman nan lari, n ap regle anpil bagay. But anyways, so, jan m di nou an, n ap pale de anpil bagay nan videyo sa. Mwen te mete sou Instagram mwen pou moun mande m kesyon pou mwen menm avèk bebe. Epi tou pou nou reponn li, pou m ban nou verite nan semèn nan bebe pa santi l byen, se remèd m te pote ba li lakay li, pou l te ka yon ti jan refè, pou l te ka yon ti jan reprann li. So, poutèt sa, nou te gen anpil lòt bagay nou t ap regle, bagay sa yo, so nou te di enben ok. Weekend sa nou pa vrèman fè vlog, espesyalman, m kwè next weekend nou ka fè yon ti vacation. Anyways, ret branche aprè sa n ap wè sa. Jan m di nou an, nou pral gen kontni, ok? Ap gen anpil bagay k ap tonbe. But, non sèlman sa, timoun sou paj YouTube sa, se pa sèl vlog n ap jwenn, n ap jwenn pifò aktivite, tankou, n ap mennen nou avè nou pou nou wè, tankou vi nou, nan yon sans, ok? So, mwen wè nou ap pede di, oh, fè prank, fè prank, fè prank. Mwen poko pare pou prank, se pa bagay m janm fè. M pa di m p ap janm fè l, m pa di bebe p ap janm fè m ni, m ta swete li pa fè m ni. But, n ap swiv pou nou wè timoun. But pou le moman, m pa vrèman sou prank. Paske, m p ap ban nou manti, m se yon moun ki vrèman sansib. Li pa mal pou, li pa mal pou, m p ap di li pa mal pou m fache. But, li pa mal pou m tankou mal alèz. So, m pa vrèman fin renmen bagay prank. Malgre m renmen gade lè koup yo ap fè l. But men menm pou men menm, m di konsa, ah, m poko pare. But anyways, n ap swiv toujou jan m di nou. M p ap di jamè, pa janm di jamè. N ap swiv toujou, n ap wè sa k ap pase. Anyways guys, once again, welcome to my channel. Byenveni sou chèn nan. Mwen kontan nou la. Pa bliye pou nou klik, pou nou comment, subscribe. Epi tou pou nou te ka like video yo. Peze ti klòch la pou chak lè m lage yon video, nou ka konnen, ok? So, nou pral antre nan video a. Premye bagay mwen vle pale, m te fè yon lis timoun sou telefòn mwen pou m te ka sonje tout bagay mwen bezwen di nou nan ti video sa. Paske, mwen menm se yon moun pa vrèman renmen edit video, like tankou, so, lè m ap fè yon bagay mwen byen planifye l pou m pa nan pède koupe, lage, koupe, lage, edit. Timoun, nou renmen ti mouchwa, se ti mouchwa TikTok Shop voye pou mwen, wi. Anyways. Renmen pa renmen, n ap oblije pran l konsa timoun paske m fèk lage cheve, m fèk lave cheve m. Cheve m still mouye anba bagay sa tou. Epi tou nan semèn nan pou m penyen, m pa konn si m vle fè ti très, si m bezwen met yon lòt grèf boukle. I don't know, timoun. Fè m konnen nan kòmantè a sa n panse m dwe fè avèk cheve m. Let me know. M ap pran ide. Ok guys, so, premye bagay m bezwen pale de nan videyo a se plan m pou mwa k ap vini an, timoun. So, nan apatman m ye a, mwen gen 4 an la, m gen 4 an depi m rete nan apatman an. Mwen gen anpil tan depi m rete Orlando. So, sa te nan panse m pou m te ka move out of Orlando, m p ap ban nou manti. M te gen plan pou m ale Houston, m te gen plan pou m ale, m te vle kite Orlando nèt. Men, grann mwen gen 83 an, so li, jan m te di nou nan vlog, nan premye videyo a, fanmi m vrèman close, so li pa vle mwen ale avèk ti, li pa vle pou mwen move ale nan lòt state. So, non sèlman sa tou, m gen kouzen m ki te rete nan Oklahoma pou 10 an, li fèk vin move bò isi a. So, e tankou fanmi an, like, tankou moun ki te lwen yo ap vini epi tou pou mwen menm pou m al lwen. So, m ap move, m ap soti Orlando, men m p ap kite Florida. So, nan mwa k ap vini an, timoun, m ap mennen nou avè m pou nou te ka al chache yon nouvo kay pou Soso rete, ok? So, mwen menm avèk bebe, nou prale apartment hunting. So, lè m al tcheke apatman yo, nou pral fè apartment tour. Jan m di nou an, ap gen anpil bagay sou channel sa, so make sure nou ret branche, make sure nou subscribe. So, mwen, I'm excited. Mwen kontan, mwen pare pou yon nouvo kòmansman. Jan m di nou an, mwen gen anpil tan isi a, mwen gen anpil tan nan apatman sa, so mwen pare pou m nan yon nouvo space. Epi tou pou m redekore bagay sa yo, tankou pou m jete pifò bagay yo, epi tou pou m redekore. So, avan mwen soti la, m ap make sure pou m fè yon apartment tour pou m montre nou ansyen kote m te rete, epi tou lè mwen finalize kote m pral move lan, m ap make sure pou m fè yon apartment tour pou nou te ka wè nouvo kote a. Epi tou lè m ap dekore tou, m ap make sure pou mwen fè ti vlog kote m ap dekore kote a, kote bebe ap ede m, tout bagay sa yo. So, ret branche pou sa, guys. Mwen, I'm so excited. M kòmanse gade, m pa vrèman di kote m ap tcheke pou kounya, paske nou konnen, ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki pa renmen w, ou pa konnen, so m just vrèman pridan avèk, you know, kite moun konnen move mwen nan yon sans. So, anyways, jan m di nou an, m ap kite Orlando, men m ap toujou rete Florida, ok? Se premye bagay m te bezwen di nou. Alright, so next thing mwen vle pale, next bagay m bezwen fè, mwen te mete yon post sou Instagram kote mwen di moun mande men m avèk bebe kesyon. Gen anpil moun ki voye kesyon, so m pral reponn kèk kesyon pou nou kounye a. Ok, m pral reponn kèk kesyon pou nou. Gen e pa kesyon, gen se just yon pawòl yo di, anyways, m ap li yo, m ap reponn yo, san m pa bay twòp, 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 twòp detay, you know. So, kounya la, gon moun ki di m, I love you girl, rete pozitif, rete moun ke w ye a. Mèsi anpil pou bèl pawòl sa, cheri. Mwen p ap chanje, mwen p ap chanje, mwen pa gen plan pou chanje, m pa vle chanje. M te toujou moun sa, m te toujou yon moun ki pozitif. M te toujou yon moun ki pozitif, epi tou, non sèlman sa tou, m pa kite jan moun trete m, m pa kite sa moun di m, m pa kite sa moun panse de mwen, sa moun fè m tou, tankou fè m vin tounen yon moun ki pa pozitiv, yon moun ki negativ, yon moun ki mande mal pou moun. M pa mande mal pou ankenn moun. M se youn nan moun ki priye pou ènmi m. Malgre mwen menm nan tèt mwen m pa gen ènmi, but si yon moun ta panse yo anfas mwen oubyen yo se ènmi m, m se youn nan moun ki toujou priye pou moun. Mwen pa gen kè sa, men menm nan yon sans, yo te konn di m nayiv, paske men menm m toujou, you know, tankou m toujou bay, m toujou pran moun pou bon moun. Pi souvan m pran moun pou bon moun, m toujou pran moun nan inosan pou jiskaske l montre m li pa inosan. So, se konsa m ye. Poutèt sa tou, like, tankou si m te gon moun m te avè l oubyen m te byen avè l epi tou nou ta vin rive kite oubyen nou ta vin rive nou pa byen ankò, pi souvan konnen se fòt moun sa paske mwen menm toujou mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Mwen vrèman careful avèk sa mwen di moun, pawòl ki sot nan bouch mwen. M pa yon moun ki renmen joure, m pa yon moun ki renmen fè diskisyon. Lè m fache, w ap plis jwenn mwen vin silans avan pou m nan, you know, pale anpil bagay sa yo. Paske m pa vle di yon bagay ke m pa ka pran back. Non sèlman sa tou, m pa vle ap pede mande padon. Paske si w ap pede fè bagay, w ap pede mande padon, w ap pede mande padon, yon lè padon an p ap signifye anyen. Tankou li p ap, padon an p ap pote ankenn pwa. It's just like, ok, ou toujou padon, like, you always sorry, what's the point? So, poutèt sa, m se yon moun ki vrèman careful jan m trete moun, m vrèman careful sa k sot nan bouch mwen. So, n ap toujou ret pozitif. Ankò, mèsi pou bèl kòmantè sa, cheri. Ok. Gon lòt moun ki di, tèlman, tèlman m gentan renmen w, Soso, m swete ou rete avèk Kelly. So, se plan sa, timoun, ok? Se plan sa, plan se pou mwen menm avèk bebe ret ansanm. Nou konnen se bebe m, se mesye marye. Mwen renmen nèg mwen anpil, nèg mwen renmen m anpil. So, se plan sa, m pa ka di tout moun, but pifò moun lè yo renmen avèk yon moun, m kwè plan se pou yo ret ansanm, se pou yo marye, tout bagay sa yo. Espesyalman lè w rive nan yon laj, pa vre? But, an menm tan tou, si de moun pa ka ret ansanm, m pa kwè fò yo ret ansanm pou yon imaj, m pa kwè fò yo ret ansanm pou fanatik, m pa kwè fò yo ret ansanm pou fè moun plezi an menm tan. You know, so, pou tout tan l ap mache pou nou, n ap ret ansanm. Si sa ta vin rive l pa mache pou nou tou, n ap lage pye, you know. But se pa sa m ta espere, m pa kwè tou se sa bebe ta espere. So, yeah, n ap ret ansanm, n ap priye pou Bondye kenbe nou ansanm tou. Sa se premye bagay la, sa se bagay ki vrèman enpòtan. Mete Bondye avan, epi tou make sure that nou respekte lòt, make sure that nou humble, you know, like tankou gen de lè menm si se pa ou ki an fòt, fò ka di, se pa ou ki an tò, gen de lè fò ka di, ok baby, I'm sorry, pou just, pou kite, you know, pou nou te ka viv ansanm, so, that's it. So, gon moun ki di, se an fransè, but m kwè li di, èske bebe ap vini, èske n ap fè bebe, li di, m pa vle li l pou nou te ka pa ri m. But li di, des bébés à venir. Timoun pa ri m non? I don't know. M kwè e sa l di. Des bébés à venir. M kwè e konsa. But m konprann, li di m, li mande m èske bebe ap vini. So, guys. Woy, ti mouchwa ap glise nan tèt mwen. Ok, guys. So, èske mwen vle fè pitit avèk Kelly One Haiti? Of course, timoun. Yeah, mwen renmen ba l yon bèl ti pitit fi. But, yeah, jan m di nou an timoun, of course, you know, like, lè w renmen avèk yon moun, ou renmen moun nan, nou toulède gran, gran, epi tou nou wè yon avni devan nou, nou vle marye, nou vle fè pitit. So, of course, m ta renmen fè bebe avèk Kelly One Haiti. Ok? But se Bondye ki konnen kilè sa ap pase, nou pa prese tou an menm tan. Nou konnen bebe fèk vini, nou gen anpil bagay pou nou regle. Men m pral move, you know, like, tankou, like, ou just, nou pa prese, ok? Nou pa prese, ann di sa. Gon lòt moun ki di, bonswa, kesyon pa m pou ou, konbyen tan ou gen ak mennaj ou? E mwen toujou mande ou, mwen toujou tande ou di, se le vandredi ou wè l, pou ki rezon? Ok, so mwen menm avèk bebe gen kèk mwa depi nou renmen. nou gen kèk mwa depi nou renmen. Li plis tan ke rezo a konnen, ok? So m ap di sa. Nou toujou, nou pa just wè vandredi, se vandredi nou vrèman tankou dòmi ansanm, bagay sa yo, but nou konn wè mèkredi, nou ka wè nenpòt jou nan semèn nan, but mwen off vandredi, mwen off samdi avèk dimanch. So, vandredi tankou mwen lib pou m, you know, like, al lakay li an oubyen pou l vin lakay mwen an pou nou pase 2, 3 jou ansanm. Versus nan jou semèn yo kote, you know, m ap leve a 8 è pou m te ka al travay. So, m ka al wè l oubyen li ka vin la. Nou pase kèk tan ansanm, apre sa, nou toulède al fè wout nou, nou dòmi nan telefòn ansanm oubyen yon bagay konsa. So, se poutèt sa nou toujou di, you know, weekend li ye, lè sa nou ka bay ti vlog, ti bagay sa yo, paske se lè sa. Men m se yon moun ki poko janm plase, m poko janm tankou rete nan kay avèk yon moun. So, lè bebe te di l t ap vini an, nou te di tou, tankou nou pa pral just rete epi tou li vini, li vin rete avè m. You know, like, tankou nou pa plase. So, m kwè sa tou kraze anpil relasyon kote moun yo, yo vin rete ansanm twò bonè. Epi tou, non sèlman sa tou, like, tankou, yeah, gen de sitiyasyon men m pa met tèt mwen ladan. M pa met tèt mwen ladan, espesyalman si w vle relasyon pou l dire, ou try pou on ti jan jere l nan sans kote ou konn moun nan, you know, like, tankou nou on ti jan date, you know, like, tankou nou fè ti soti nou, nou renmen avan nou just vin plase, avan nou just vin marye, you know, so, nou pa prese. So, se poutèt sa, m swete mwen reponn kesyon la. So, lòt kesyon m genyen, se, oh, li pa yon kesyon, se yon pawòl, li di m renmen ou menm avèk Kelly, m pa ta vle nou kite. M pa ta vle nou kite tou, chéri, m pa ta vle nou kite. Gon lòt moun ki di, konbyen tan ou genyen USA? Mwen genyen, bon mwen, mwen genyen 20, m gen 26 an oubyen 27 an isi. Vin isi depi lè m te piti. So, m gen 26 oubyen 27 an isi. So, yeah. Lòt kesyon, on moun mande m, on moun mande m ankò èske mwen menm avèk Kelly gen plan pou nou fè pitit. Gon lòt moun ki di nou bèl ansanm, m renmen nou. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you so much. Nou bèl ansanm, mwen renmen nou. Thank you. Gon moun ki di, èske ou menm avèk Kelly ap viv menm kote? E ki plan nou pou fiti nou nan jou a vini yo? So, jan m te di nou avan, no, mwen menm avèk Kelly pa rete menm kote, bebe rete kote pa l, epi tou mwen menm rete kote pa m, but nou toujou wè lòt. M poko janm plase, jan m te di nou an. Plan nou pou jou yo k ap vini an, timoun, se, ou konnen bebe fèk vini, so nou gen anpil bagay enpòtan nou te regle, bagay kat travay, bagay, just bagay pou nou make sure li stab isi an. So, sa se yon bagay, non sèlman sa tou, make sure nou ap pran avantaj sou tout rezo nou yo ki monetize yo, pou nou ap bay kontni, pou nou te ka fè lajan sou rezo yo. Non sèlman sa tou, n ap jere ti bagay biznis. Bebe gon sipriz k ap vini pou nou byen soon, kote bebe ap anonse yon pwojè ke nou ap travay sou li. So, bebe gen bagay sa. Non sèlman sa tou, nou konnen mwen gen lip gloss lan, mwen gen yon e-book k ap soti an kreyòl, yon liv kote mwen di nou kijan pou nou monetize sou rezo a. Epi tou, pi bon lè pou nou poste. So, m ap ban nou tout ti detay kote nou ka fè kòb sou rezo a. Non sèlman sa tou, mwen genyen yon videyo kote m ap montre moun ki bezwen aprann kijan pou yo koud yo, m ap montre nou kijan pou nou koud, kijan, ki kalite koud pou nou, ki kalite fil pou nou achte, egwi pou machin, machin a koud la, ki machin mwen te achte lè m te kòmanse a, ki machin ki pi bon pou moun k ap fèk kòmanse. So, videyo sa ap an anglè avèk kreyòl tou. So, se plan nou pou jou yo k ap vini an, timoun, se just pou bebe vin gon stabilite nan peyi a. Epi tou, non sèlman sa tou, pou nou te ka mete biznis deyò ke moun ap apresye. So, yeah, that's it. Epi tou kontinye travay sou relasyon nou. fò nou make sure tou, non sèlman sa, nou make sure ke nou travay sou nou, nou pa kite, tankou nou pa gen relasyon pou rezo pou nou fè moun wè. Malgre sa tout moun ap di, nou pa gen relasyon pou nou fè moun wè. Nou pat menm gen plan pou nou vrèman poste. Se lè m al chache bebe nan airport la, moun gentan fè video, yo lage tout bagay sa yo, nou di, ah, enben ok. Kòm, you know, pawòl lan deyò, nou ka just pran advantaj sou sa. Itilize l kòm yon avantaj, epi tou, boom, nou kòmanse lage vlog pou nou, paske se bagay nou ta fè anyway, so nou just mete l deyò. But, nou pa gen relasyon rezo sosyo, lè nou pale nan telefòn, e pa, oh, you know, ann poste sa pou sa, ann poste sa pou moun yo sa, like, tankou nou pa nan bagay sa yo, you know, like, tankou nou pale avèk lòt, nou planifye fiti avèk lòt, nou, you know, like, kijan w ye, kijan w santi w, you know, kijan, like, sa k nan panse w, bagay sa yo, so, kijan nou ka kominike pi bon, kijan nou ap rezoud pwoblèm nou ka genyen, bagay sa yo, so, se konsa, like, tankou, rezo a sanble yon jan, you know, anpil moun ka di, oh, relasyon rezo pa dire, tout bagay sa yo, sa se yon bagay m ap pale de li nan fen videyo a, timoun, paske gen anpil moun ki di sa, so n ap pale sou li byento, ok? So, bon mwen, èske gen lòt mwen pral reponn? M ap reponn yon sèl kesyon ankò, ki se, non, e pa yon sèl kesyon, gen toujou timoun, talè pou m yon bagay. E, ki jan n ap ye nan 5 an ankò? Nan 5 an ankò, sa m imajine pou mwen menm avèk bebe, n ap gen yon bèl kay, gwo kay, n ap genyen, pitit nou ap nan kay la, n ap genyen bèl machin, n ap gen biznis k ap byen opere, k ap fè siksè, you know, lè sa a nou p ap bezwen ap travay avèk moun, n ap envesti nan, m p ap ban nou tout ti detay. N ap envesti nan bagay nou konnen k ap mennen lajan back ban nou. N ap gentan marye, you know, nan 5 an ankò. Epi tou, n ap, you know, gen bèl vi, n ap travel, n ap pral nan lòt peyi pou nou gade sa, pou nou gade sa. So, se sa m imajine pou nou nan 5 an ankò. Bondye tande plan m, Papa Bondye m nan syèl la, fè nou reyalize l nan non pitit ou. Ok, guys. So, gon lòt moun ki di konsa, talè wi, guys. Kilè nou panse a fè timoun? Oh my God! Nou menm avèk bagay pitit sa. Ban mwen. Gen anpil moun k ap jis di yo renmen koup la. Gon on dènye kesyon m ap reponn, m pa konn si moun nan genlè pa t gad YouTube videyo a, but li di kijan mwen menm avèk bebe te fè rankontre. Jan m te di nou an nan premye videyo a, bebe te vin koze avè m sou TikTok. Aprè mwen like on videyo l, li koze avè m sou TikTok, epi tou se konsa nou te vin renmen. Nou pale de tan bebe te Sendomeng nan, pou jiskaske la rive vini, epi tou boum, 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 epi tou nou la. So, se konsa. So, sa se ti kesyon yo mwen chwazi pou m reponn pou kounya. M ap fè yon lòt kesyon avèk repons, but next time bebe ap bò kote m, l ap reponn youn, m ap reponn youn, l ap reponn youn, m ap reponn youn. So, se konsa, timoun, jan m di nou an, bebe malad, m surprise li poko rele m la, timoun. Kon m fin fè videyo sa, fò m rele l tou. Pou bebe pa fache avè m. Pou l pa di, oh, bebe, ou pa tcheke sou mwen, se yon gwo bebe m gen, timoun. Gwo bebe m tèlman renmen. Ah, batri sa pral mouri, timoun, bon m chanje batri a, I'll be back, ok? Ok, nou retounen avèk yon full batri pou n te ka fini ti videyo a, timoun. M te di m pa ta fè videyo sa long, m pa konn konbyen tan m gen tan m ap pale la. But anyways, ban m al back sou lis lan. Mwen swete nou te renmen ti kesyon avèk repons sa yo. Si nou gen kesyon tou, nou ka toujou lage anba videyo a. Anba videyo YouTube lan, m ap screenshot yo pou lè n ap fè yon lòt, mwen ka ekri yo epi tou pou nou te ka reponn li, ok? Jan m di nou an, timoun, m pa t menm gen plan pou m fè videyo sa. But, nou sitèlman ban m love la, m pa ka ba m. M prale twò vit avèk kreyòl la, ok? Mwen pa t gen plan pou m fè videyo sa, but nou sitèlman ban m love la, mwen deside pou m ban nou love la back. M renmen moun ki renmen m yo so much. M renmen l so much, so much, so much, so much, so much. M se yon moun ki renmen lanmou, timoun, m fèt 12 fevriye. Epi tou nou konnen Sen Valanten se 14 fevriye, men m manke fè 14 fevriye a, m fèt nan mwa lanmou an, like, I love love. M renmen lanmou anpil, m renmen womans, m renmen pozitivite, m renmen lòm, m renmen òm oubyen lòm, m renmen moun, you know, like, tankou m renmen moun. Malgre m pa yon moun ki vrèman danse kole avèk anpil moun, mwen vrèman rezève nan yon sans, men m se yon moun tankou m p ap pale avè w, men depi w pale avè m, m ap gen anpil bagay pou m di w, you know, like, tankou m se yon moun konsa. M pa sou moun, men depi w pale avè m, m p ap fè w wont, like, tankou m ap pale avè w. Ok guys, so, dènye bagay m te vle pale de, dènye bagay? Maybe, I don't know. Si yon lòt bagay vin nan tèt mwen n ap pale. So, bon, m met telefòn nan la. Lòt bagay m te vle pale avè nou se relasyon rezo sosyo. Kisa m panse de relasyon rezo sosyo? Paske gen anpil moun ki di, oh, relasyon sosyo, relasyon rezo sosyo pa janm dire, pa janm dire. Relasyon rezo sosyo pa janm. Bagay la mo a wi, m t ap di timoun m tou fè l tounen yon ti chante. But, I don't think so. M pa kwè sa. Men menm m kwè depi 2 moun vle ret ansanm, yo vle yon bagay mache, y ap kapab. Y ap fè l mache. Menm si l ta sou rezo a, menm si l pa sou rezo a. You know, si gen pou kite, w ap kite. You know? So, se sa m panse. Gen anpil moun, spesyalman nan kominote ameriken an, gen anpil koup ki ansanm 6 an, 7 an, 8 an, 10 an, epi tou, y ap fè videyo, y ap poste sou YouTube, y ap poste tout kote, you know, like, tankou, yo gen ti fan base yo, moun ki, yo gen ti kominote yo ki renmen yo, ki sipòte yo, ki renmen wè yo, moun yo ye a, e ki yo enspire moun tou pou jan yo ap mennen relasyon yo epi tou. Ou pa wè moun toujou anba kòmantè yo k ap di, oh, relasyon sa p ap dire paske l sou rezo, tout bagay sa yo, like, tankou, olye pou n ap di sa, why nou pa di, oh, m swete relasyon sa. Gen anpil moun ki di sa, m p ap di nou tout pa di sa, pa vre? Paske gen anpil moun ki fè bon kòmantè, m wè tout K plis S yo, I love it, m renmen sa, m sitèlman renmen sa. But, gen anpil moun tou, jan m di nou an, oh, relasyon sosyo pa janm dire, but I don't think so. Epi tou, si l ta kite, si relasyon an ta kraze tou, m pa kwè se poutèt rezo l ta kraze. Paske si relasyon m te baze sou rezo, li pa t ap janm la pou kòmansman. You know, li pa t ap janm, depi premye semèn relasyon an pa t ap la. Depi avan, si m t ap okipe rezo, depi sou sa y ap di de nèg mwen, m pa t ap avè l. You know, so, jan m di nou an, lè m kòmanse pale avèk, lè m kòmanse pran bebe serye, lè mwen deside pou m dezatache Kelly avèk Kendy, li te vin tounen de bagay diferan pou mwen. So, m pa renmen avèk yon moun rezo, m renmen avèk Kendy, m renmen avèk vrè moun nan, you know, m pa renmen avèk, Kelly se pou mwen tou, but, jan m di nou an, e pa yon relasyon rezo sosyo. So, lè bebe te vin koze avè m, li pa t prezante l kòm atis, you know, like, li pa t prezante l kòm moun rezo, like, lè nou chita nan telefòn n ap priye ansanm, se pa pou rezo nou ta fè l, you know, like, gen anpil bagay, epi yon sèl, yon lòt bagay tou, gen moun ki di, oh, tout bagay pou rezo sosyo, tout bagay, yo poste tout bagay. Si tèlman gen bagay nou pa konnen menm avèk bebe a fè, si tèlman gen ti moman menm avèk bebe a pase nou pa konnen, you know, like, si nou pran, gen anpil bagay nou pran l pou memwa, just pou nou menm, epi tou nou deside pataje l avè nou. Paske fò w sonje, gon lè k ap vini, ou granmoun, ou gon tan avèk moun nan, tankou sèl memwa a k ap rete, sèl videyo yo k ap rete, sèl foto yo k ap rete. You know, like, tankou bagay sa yo ka montre pitit ou, pitit nou k ap vini yo, like, tankou gade kijan manman w avèk papa w te ye, bagay sa yo, like, nou ka toujou deside pou nou pataje l avè nou, paske nou konnen nou ansanm, so why not? Why not? You know, so, jan m di nou an, nou pa gen relasyon rezo sosyo. Si e te pou sa, fò m ta poste chak jou pou m te ka pwouve nou menm avèk bebe toujou ansanm. You know, paske depi w fè 2 jou, 3 jou pa poste la, tout moun gentan, oh, yo kite, yo kite, yo kite. Lè konsa, fò nou ta monte pou nou apwouve nou. Non, nou pa gen relasyon sa. You know, nou pa gen relasyon sa. Lè konsa, se kouche n kouche epi tou n ap ri. N ap ri. So, mwen pa kwè nan relasyon rezo sosyo pa dire, m pa kwè nan sa. Depi relasyon gen pou l dire, l ap dire, depi l pa gen pou l dire, li p ap dire tou. Non sèlman sa tou, nou p ap pran presyon nan men pèp pou nou ret ansanm, nou p ap pran presyon nan men pèp pou nou pa ret ansanm tou. So, se nou toulède te kòmanse relasyon, lè n te kòmanse pa gen moun ki te konnen l, you know, epi tou pa gen moun ki ka detèmine kilè n ap kite tou. So, se sa m panse de relasyon rezo sosyo. So, si tèlman gen anpil zen sou rezo a, gen anpil move bagay, gen anpil vye bagay sou rezo a. So, lè de moun ap montre w lanmou, lè de moun ap montre w bagay pozitif, like, why not? You know? Like, tankou, why not? Gen tout kalite bagay sou rezo sosyo a. So, it's just like, poukisa w pa ka montre yon bèl relasyon tou? Poukisa w pa ka montre bèl moman tou? You know? Epi tou anpil moun, oh, n ap sere sa pou pita, n ap sere sa. So what? So what? Like, okay. Sa w vle moun fè avèk enfòmasyon sa a? Save li, nou ta swete li enspire w sou non relasyon pou nou gen bèl ti moman tou. Nou pa fake, nou pa, e pa yon relasyon fòse. You know, jan m di nou an, se yon relasyon ki te kòmanse long distance, nou pa t ka tann pou nou te avèk lòt. Tout sa n ap fè yo la, nou te deja planifye yo, nou te deja pale de yo. Sèlman nou pa t gen plan pou nou mete l deyò vit konsa. So, jan m t ap di nou an, li pa, like, tankou, mwen gade anpil, se yon bagay m te renmen tou, m gade anpil koup sou rezo, koup ameriken, mwen gade koup ayisyen tou, sou rezo a, se yon bagay mwen enjoy, so kounya la m vin nan yon relasyon kote ok, m ka fè sa tou, so why not? I'm having fun, I'm having fun, m ap enjoy mwen avèk mennaj mwen, avèk mesye marye, you know, like tankou nou soti, n ap record, n ap fè bèl ti kontni, epi tou non sèlman sa tou, sa se yon, li se yon opportunity, m pa vle di mo sa an kreyòl pou nou pa ri m. Se yon jan tou pou te ka mennen plis lajan, like tankou why not? You know? So, se sa m panse lè de bagay relasyon. Se sa m panse sou relasyon rezo sosyo timoun. So yeah, so nou si tèlman gen kontni nou bezwen pote pou nou timoun. Mwen bezwen fè yon try on haul avèk bebe. So m pral shopping, m pral achte anpil rad epi tou bebe ap chita pou l te ka di m 1 pou 10 kijan l renmen rad lan sou mwen. So m ap mete probably like 5 oubyen 6 rad diferan. Epi tou n ap wè kisa bebe panse de tout rad m ap mete sou mwen yo. Kisa ankò, of course n ap toujou fè vlog. N ap fè maintenance day, nou gen pou nou al nan vacation vrèman very soon, jan m te di nou an. So ret branche timoun pou tout ti kontni sa yo. K plis S, nou kanpe la strong, I love it, I love it, I love it. Nou pa gen team, but it just, you know, Kelly, Soso, Kendy, Somara. Se sèl sa l sinifye, menm avèk bebe. Paske nan timoun pa nou an, se sèl nou menm. Se sèl nou menm li ye. You know, epi tou, nou poste ti kontni yo pou moun ki renmen wè nou yo. Nou poste l pou moun ki apresye nou yo. So, that's it guys. But anyways, m kwè m pale ase timoun, m kòmanse grangou. M pral chache yon ti bagay pou m manje avan li twò ta. Avan li twò ta. Demen lendi, m pral back tounen travay 8 è di maten, timoun priye pou mwen. M pa ka tann pou m p ap travay ankò timoun. I can't wait pou m p ap travay pou moun ankò. I cannot wait. But yes, branche avè m tout kote timoun. Soso Hyppolite sou Facebook, Soso Hyppolite sou Instagram, Soso Hyppolite sou TikTok, Soso Hyppolite sou YouTube. Make sure nou like, comment, epi tou nou subscribe anba ti video sa. Make sure depi nou gen ti group WhatsApp kote nou konn ap bouyi ti zen nou, kote nou konn ap pale avèk ti medam nou yo, kote nou te konn, you know, you know, you know, you know. Make sure nou lage link lan pou nou di moun yo al bay Soso ti love sa pou mwen, silvouplè. Epi tou next video a, bebe ap avè m jan m di nou an, nan weekend nan. Li te mande m si m pa vlog, m di konsa, non m pa vlog babe, bon nou just konsantre sou sa nou gen pou nou fè yo. So jan m di nou an, next weekend nou genyen anpil bagay nou pral regle, anpil bagay nou pral regle. Sèl sa m ta swete nou fè tout bagay yo bonè pou nou te ka byen pran vlog la, nou pa nan kouri kouri bagay sa yo. But anyways, N ap swiv pou nou wè, guys. I don't know. But, anyways, si nou gen ide de ki videyo nou ta renmen wè tou, make sure nou comment anba videyo a pou m te ka wè kisa nou panse. E mwen renmen li ti kòmantè yo. Epi jan m di nou an, mwen plis interactive avè nou sou YouTube ke tout lòt platfòm yo. And mwen swete nou pase yon bon semèn, timoun. On bon, bon, bon semèn. M swete nou pase yon bon semèn. Pa bliye, timoun, piga nou kite sa moun di afekte nou, ok? Like, gen anpil moun, depi yo pa kontan avèk tèt yo, fò yo di yon bagay pou yo deranje yon lòt moun. So, make sure nou gen kontwòl moun sa yo, epi tou nou ba yo bèl distans, ok? Men menm konn kiyès mwen ye, mwen kwè nan tèt mwen, m p ap kite ankenn moun rezo fè m fou, m p ap kite ankenn moun rezo fè m santi m pa moun mwen ye a, m p ap kite ankenn moun, like, tankou opinyon se opinyon pa w. Depi nèg mwen renmen m, depi nèg mwen di m se pi bèl fanm sou latè, depi nèg mwen ban m respè m, depi, you know, like, tankou, depi men avèk nèg mwen kominike, kote mwen konnen nou ret soude, jan li toujou di m n ap ret soude, m pa konn kijan, kisa mo sa vle di, but m kwè sa se yon bon bagay. But nou menm, n ap ret soude gras a Dye, you know, epi tou nou pa nan fake, epi tou n ap kontinye ban nou sa nou ka ban nou an, nou p ap janm ka ban nou tout bagay, e mwen kwè nou ka respekte sa tou. Kontinye priye pou nou, timoun. M t al legliz jodi a. Pastè m nan ap preche sou relasyon avèk maryaj pou mwa sa, epi tou li vrèman espesyal, li di anpil bagay ki bon, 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 bon bagay. So, mwen kontan sa, m panse li vini a bon lè tou. But anyways, timoun, kounye a la, e just pale m ap pale pou san rezon. Jan m di nou an, timoun, m ale. Thank you so much, se Soso Hyppolite one more time, guys. Epi tou, thank you so much pou lanmou an. Mèsi pou tout moun ki renmen wè m yo. Epi tou, n ap pale yon lòt lè, n ap pale pita. Mwah! Oh. E pa kamera sa pa vle fèmen. Oh, m bliye, avan m ale, ti dam ki te genyen lòt videyo, dènye bagay la, m ap try pou m chache kòmantè w, mwen te di w voye email ou ban mwen pou m te ka ekri w, pou m te ka voye kado a ou genyen an, paske m te di ki koulè prefere m, se koulè blan ou te genyen l, ou te premye kòmantè a, malgre m pa t di premye kòmantè a, m te di m ap just chwazi yon moun, but, ou pèsiste, ou genyen, ou genyen, ou genyen, ou genyen sè m. So, make sure, si w wè videyo sa, make sure comment anba videyo sa, email address ou pou mwen te ka, m sonje non, pou mwen te ka voye kado, pou m te ka ekri w pou m voye kado a ba ou. Epi tou m kwè m ta dwe fè yon lòt giveaway la, wi. M ta dwe fè yon lòt giveaway. Sa m te ka mande nou la? Sa m te ka mande nou pou m te ka bay yon moun yon lòt bagay? Bon m wè. Ok. Si yon, m ap chwazi yon moun ki kòmante ki bò bebe te mennen m al manje breakfast samdi maten. M te mete l sou TikTok mwen an, sou vlog. E pa vlog, yon ti videyo m te lage samdi. Bebe te mennen m al manje breakfast avan nou t al nan bank, nou t al regle lòt bagay pou li. Si nou di m ki restoran l te mennen m al manje breakfast la, m ap chwazi yon moun, e pa premye moun nan non, m ap chwazi yon moun pou m te ka fè nou kado yon bagay. Fò moun nan nan state la, timoun. Fò moun nan USA, I'm sorry. Like, tankou m wè gen moun k ap di, oh, kado pa gen limit, li ka ale Ayiti, li ka sesi, li ka sela. I'm sorry, guys. Fò moun nan isi. DHL, twòp pou mwen, ok? So, jan m di nou an, fò moun nan isi, maybe se yon gift card m ka voye ba ou, yon Amazon gift card, whatever the case might be. But, make sure ou kòmante pou di m ki bò bebe te mennen m al manje samdi maten, li te mennen m al manje breakfast, malgre breakfast la te twòp pou mwen, m te mennen rès la lakay. So, si w gen pou al gade YouTube video, TikTok video a pou te ka wè ki repons lan, make sure w al gade l, epi tou pou vin di m ki bò nou t al manje samdi maten, ok? Anyways, guys, jan m di nou an, mèsi anpil pou ti kominote n ap fè bò isi a sou YouTube. Mwen vrèman renmen ti kominote a. M ap mennen pi plis kontni pou nou, timoun, pi bèl kontni, epi tou n ap pale pita. Mwah!